So, dyaspora voye 4 milya de dola lakay a chak ane. Nan dyaspora, nou gen 2 milyon Ayisyen ki nan dyaspora, e 2 milyon moun sa yo, yo voye 2000 dola an mwayèn an Ayiti a chak ane. Ok, se nimewo, se chif lan sa. Kounye a, poukisa n ap voye 3 dola pou achte diri US an Ayiti? N ap bourike byen fò, nou voye kòb lan, menm 3 dola nou voye a, li tou sòti, li tou negatif. Sa Kaptenn Ayiti Token nan envite nou pou nou fè, se sponsorize yon jwè an Ayiti. Jwè sa a, l ap jenere 10 dola nan fè jwèt lan. Paske chak fwa yo jwe yon piblisite, gen yon peni ki fèt. Sa vle di nou envite jwè yo pou yo jwe 1000 fwa, l ap depoze 10 dola nan menm token nan. Men jwè sa yo, jodi a, yo bezwen sponsè. Ki kote 3 dola ale? Enben, 3 dola ale 3 kote. 1 dola ale nan kès token nan, 1 dola ale nan pwodiksyon lokal, pwodiksyon nasyonal Ayiti a, e gen 1 dola ki ale nan òganis a bi non likratif ki Kaptenn Ayiti Fondasyon.